Sa k ap fèt la, m fè videyo sa pou m di Paska bon travay menn pou inisyativ sa ke l pran pou l ede moun e ke m patisipe ladan l. M ap envite tout moun patisipe nan kèlkeswa lòt zanmi oubyen fanmi k ap fè inisyativ tou pou yo ede. Lesansyèl, bay. Pa panse ke ou bezwen yon sòm byen espesifik pou bay. On dola ka fè ladiferans, on kès dlo ka fè ladiferans. Bay. Sa k rive a trè trajik, so n ap kontinye ede, n ap kontinye fè sa n ka fè. Anpil lanmou pou nou tout. Bagay sa n ap travèse a, doulè a e pou nou tout li ye. Yo, sa k pase? M se Carel. Se Yendy. Ou konnen depi kèk jou, nou lanse ansanm For the Kids, Chokarella, Catch Agency, Tito.ht, yon kòlèk de don pou moun ki viktim nan Gran Sid yo. N ap di vrèman tout moun mèsi, Yendy. Mèsi, nou resevwa anpil, anpil, anpil bagay. E nou tèlman resevwa bagay ke nou te panse ke nou te bezwen yon pi gwo kamyon. Men sa k vin pase se ke jan n te resevwa bagay yo pa ka plen kamyon. Nou vle plen kamyon an pou kamyon an ka deplase paske nou pa vle kite Pòtoprens avèk yon kamyon mwatye vid. Se yon gaspiyaj ke l ap ye, yon fason pou n kapab vrèman bay plis moun sipò. Donk, n envite tout moun ki gen kèlkeswa sa yo anvi bay kòm èd, vin depoze yo nan. Konplèks Profarma, nimewo 18, angle ri Hardy, o Juvena. O Juvena. Vwala, n ap tann tout moun. Epi, si n panse m manti, vin gade tout sa moun yo bay avèk kamyon an ki pratikman mwatye vid. Èske sa yo ap rete nan sa yo konsa? Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerry Soublé, non mwen li menm ka. Mezanmi, jan ke m te pwomèt li, mwen te di m gen pou m bay èd pa m, men se p ap lajan pou al fè 25 stad envizib, mezanmi. Ok, Adamo apwoche. So, sa se ti bagay nou kòmanse achte pou n kapab bay. E si w vin la tou, Adamo, w ap wè gen anpil bagay la, machin nan pa t ka pran yo. So, nou kòmanse avèk sa yo. So, m panse dè demen si Dye ve gen lòt kagezon nou pral pran la epi pou n mete sou sa ke nou pral jwenn avèk lòt atis yo pou n bay. Se pa yon kesyon konpetisyon mezanmi, tout moun bay sa w genyen. Genyen Blomay la tou, misye ki akonpanye m pou m te ka al achte bagay yo paske mwen menm m pa abitye a bagay sa yo, se kamera m konn kenbe. Se misye ki montre m kote pou m achte bagay yo. An gwo, anpil moun ki pale m de Lazil, Pestel, n ap rive mezanmi. Sa se yon avan premye epi. Yo, sa wap di? Mon cheri, n ap vini, paske nou konnen bagay yo n ap pase tout kote wout viktim yo, e fò n pote fòs la pou yo. Ay! Gade, m ap fè de videyo, m ap fè yon videyo an anglè, videyo an kreyòl. Men ki bagay m vle di, men sa m vle pale. M vle pale de sa k fèt rive Ayiti la. Bagay yo grav, peyi a grav, gen timoun ki pa ka manje, gen granmoun ki bezwen lopital, peyi a gen moun ki pa janm gen kote pou yo dòmi. E sa t enpòtan kounye a. Ou konprann, gen de Ayisyen m wè t ap post. Yo pa janm post Ayiti, yo pa janm fè anyen. Depi pa gen siklòn oubyen earthquake oubyen yon bagay moun mouri, yo pa met Ayiti nan paj yo. But kounye a, y ap met Ayiti, y ap tag moun. Ou konprann, sa t bay 500 dola, sa k bay 1000 dola, y ap pran foto a, mete l sou paj yo, ap di sa lòt moun pral fè. Gade, gen de moun, yo Ayisyen 24 sou 24, papa. Tout ane a, tout lavi yo, jis lè yo mouri. Ayisyen kankou m. Bagay m fè, m pa ka mete bagay sa yo nan entènèt, paske Ayisyen an, lè w mete l sou entènèt, yo di, a, misye, si w ap fè yon bagay, fè l, ou pa gen pou met tout bagay sou entènèt. Si w pa mete l, yo joure w, yo di w pa p fè anyen. Ki fucking sa nou bezwen? E pa sa, e pa divizyon Ayisyen, Ayiti bezwen kounye a. Yo bezwen moun ansanm. Yo bezwen moun met tèt yo ansanm. Sa w ap fè a, fè l. Paske menm avè w konnen, 99 pousan Ayisyen t ap post, t ap fè tout bullshit sa yo, yo pa bay yon dola Ayiti. E pa bay sèlman yo pa bay, genyen ki pa menm genyen menm, e pa fòt yo. Gen de moun ou pa konn pwoblèm moun, ou pa konn ki pwoblèm yo genyen. Gen, oh, bon, gen Ayisyen bò isi a ki pa ka dòmi, yo pa ka peye bil yo. Ou pa konn sa moun ap pase, ou pa konn lavi moun. So poukisa n ap pede post de lòt, ap kraze lòt, ap di sa pa fè anyen, sa pa fè anyen. W ap gade pòch moun. E pa sa Ayiti bezwen kounye a, e pa divizyon yo bezwen. Yo bezwen moun met tèt yo ansanm. Si w ap fè yon bagay, fè l. Pa pale kaka de lòt moun. Ou konprann? Pa pale kaka de lòt moun. Si w ap fè yon bagay, fè l. Paske ou konnen, menm avè w konnen, n ap just post Ayiti poutèt sa t fèt rive la sèlman. Apre sa, tout moun pral kontinye la fucking lavi yo. Yo pa kyè de Ayiti konsa. Menm sa moun ap pale a, m fè l chak jou. M pa tann pou siklòn. M pa tann pou earthquake. M gen moun Ayiti menm mwen voye kòb pou yo, paske m konnen si m voye l ap rive Ayiti. Chak 6 mwa nou voye bato rad. Nou voye bato rad, tenis, tout bagay. Chak tan. Nou voye kòb chak mwa. Nou pa gen pou nou tann pou siklòn pou moun ap mouri. E sa fè m fache ak yon bann moun t ap pede ekri lòt, pale lòt mal, ap di sesi, sesi, sela. Poutèt sa t rive a, Ayisyen toujou divizyon, yo toujou rayi lòt, yo toujou vle bezwen kraze bouda lòt. Ou konprann? Si w rayi yon moun, tann lè bagay sa fin pase menn. Ou konprann? Ou pa ka gade pòch moun, ou pa konn pwoblèm yo. Ou pa konn si yo voye, si yo pa voye, ou pa konnen yo. But Ayisyen li menm, e parèy pa l li rayi. E parèy pa l li pral dèyè kraze. Swear to God, dog. Gen de fwa, papa, m di w, m renmen Ayiti, m renmen drapo m. But gen de Ayisyen, papa, e pa moun nou ye, se bèt nou ye. Frè m ak sè m yo, bonswa. Kite m di nou ke mwen wè tout sa k ap pase anndan peyi a e mwen atriste anpil. Mwen pi tris toujou lè mwen wè jan granmoun ak timoun pa menm ka jwenn yon ti kote pou yo abrite yo. Èd yo difisil pou yo rive, men n ap fè tout sa nou kapab pou nou patisipe nan jès solidarite a. Mwen vle voye yon gwo kout chapo tou pou Pwoteksyon Sivil k ap fè yon kokennchenn travay e tout lòt moun k ap patisipe, k ap ede. Mwen menm antanke fanm, mwen menm antanke manman, sa atriste m anpil. Men kite m di nou, nou pa poukont nou. Mwen la, tout lòt moun yo la, y ap panse avè n, y ap ede n. Ann kenbe fèm. Nou tout, ann kenbe fèm paske nou youn bezwen lòt.